Rutshelle! Je w pa janm sot sou mwen, pwomès ou sou tèt mwen. Mwen pa pafè nan sèvi w, men w fidèl nan tout pwomès ou. Ou rele m pitit ou, Papa ki jalou. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, se yon plezi pou mwen pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo ki pa janm lage, ki toujou la, k ap sipòte n. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi pou sipò nou, mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki fenk pral abòne, ki fenk pral antre nan fanmi an. Byenveni ti cheri doudou, rete la pa ale, ou deja nan team bèl moun. Ok! Pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ap gade bèl. Ok! Pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou fanmi an kapab grandi. Kite yon like, yon kòmantè ki se opinyon pa w, sa enpòtan anpil. Di nou sa w panse, kòmante sa w vle san w pa manke nou dega, paske si w manke m dega, m ap voye w bay YouTube, YouTube menm ap fè sa l vle ansanm avè w, mwen pou ryen. Se YouTube ki di l depi w fè yon move kòmantè, l ap voye w anlè epi l bliye atrap ou, se pa Belle Angel. Ok! An nou rantre nan videyo a mes amours. Ok cheri yo, jan n ap gade a, aprè kolaborasyon Rutshelle avèk Koral Deck, Rutshelle te jwenn anpil moun ki t ap kritike l sou Facebook, sou Twitter, tout kote l pase sou rezo sosyo, moun yo t ap kritike l. Men nou konnen deja Rutshelle se yon moun ki pa janm konn reponn oken kòmantè. Li pa konn reponn sa moun ap di de li. Se yon atis ke ki pa bay moun ni pote ni trennen pou li nan mizik la. Pami medam yo, ok. Pami medam yo, se youn nan fi k pa konn bay ni pote ni trennen. Aprè ti tèt pòs sa Rutshelle te fin fè a, jan n ap gade la, nou kapab li l avè m, Rutshelle di, Nou pa bezwen fache ni vekse. M ap chante pou Bondye, se yon dwa mwen genyen e Bondye ka di m chante pou li nenpòt lè l bezwen m. Si nou renmen Papa a fòk nou aprann renmen frè ak sè nou yo tou. Ok! Se sa atis la te di, fòk nou aprann renmen les uns les autres. Bagay chire pit sa a, nou pa sipoze ladan l toujou. M pa wè ki rapò ki genyen si yon atis chwazi chante pou Bondye, okontrè, se t ap yon glwa, yon glwa, ok. Lè moun nan fè tout tan l ap chante pou lemond, kounye a si l ta fè yon mizik, li ta patisipe nan yon mizik l ap bay Bondye glwa, louwanj, m pa wè poukisa sa oblije deranje nou, jiskaske pou n ap fè jan de kòmantè sa yo. Mwen pa vin la pou m li kòmantè yo non, mwen kite kòmantè yo pou nou kapab wè kòman Ayisyen gen yon sistèm ki vrèman ba. Yo vrèman ba, yo vrèman ba, lespri nou vrèman kwense antanke pèp ayisyen. Nan tout lòt peyi, atis yo chante pou Bondye, yo bay Bondye glwa. Ebyen nou pa gade mizik Beyoncé fè avèk Whitney Houston? Nou pa gade mizik sa yo? Nou pa wè lòt atis etranje ap chante pou Bondye, ap bay Bondye louwanj? Poukisa sa oblije deranje nou paske Rutshelle fè yon kolaborasyon avèk Koral Deck? Nan ki sa l deranje la? Kote pwoblèm nan ye la? Sa vle di nou tout la, nou sen, nou pa fè peche ditou? Se sèlman Rutshelle ki peche, se sèlman li menm ki fè peche, se sèlman li menm ki pa pwòp devan zye Bondye, paske nou menm nou se sen. Sou latè pa gen sen, pa gen moun pafè sou latè, ok? Pa gen pèsonn ki pafè sou latè. Chak moun se redi w ap redi pou wè si w te ka sove nanm ou. Sa k vle yo, wi, pou yo wè si yo te ka sove nanm yo. Men pa gen sen sou latè, pa gen oken sen sou latè ditou. Nou tout se pechè nou ye. Poukisa nou oblije ap jije lòt la, sa ap di, sa ap di sesi, sa ap di sela, se pou yo rele Blondy, se pou yo rele lòt vin fè. Ebyen, menm si yo te rele yo, se atis yo ye tou, yo tout ka toujou bay Bondye glwa. Yo tout ka toujou bay Bondye glwa, chante pou Bondye, fè louranj pou Granmèt la. Sa p ap deranje pèsòn. Nou pa sipoze ebranle, nenpòt ti bagay ebranle nou, nou menm Ayisyen. Nenpòt ti bagay deranje nou. Kisa atis la fè la pou nou te gentan ap lapide l nan eta parèy? Okontrè, li byen chante, li byen pase nan mizik la. Nou bliye si Rutshelle se yon moun ki leve legliz, se yon timoun ki te leve legliz li ye, manman l a papa l e moun legliz yo ye. Anpil nan nou bliye sa, sa vle di Rutshelle li menm, li gen, se yon don Bondye ba li, se Bondye ki ba l don an, se pa yon bagay l ap fòse pou l fè. Se Bondye ki ba l don l, sa vle di nenpòt lè li vle, li rete, l santi sa sou kè l, li ka bay Bondye glwa nan fason pa l. M pa konnen si nou konn sa. Paske nou la sèlman pou nou jije moun, pou nou pote kòmantè negatif, pou nou fè moun nan fè bak nan vi l. E nou gentan konnen Rutshelle la se yon moun ki gen tèt li sou zepòl li byen plase, li p ap okipe nou. Ti kòmantè sa li reponn nou la, gen anpil fanatik li ki fache koz li pa janm konn abitye reponn moun k ap fè vye kòmantè anba videyo l, k ap di tenten anba pòs li. Men sa li te resi fache. Li te fache paske la, lè yon moun chwazi pou l bay Bondye glwa, ou menm ou vin pale grimas, ou vin pale salami anba videyo l, anba pòs li, se nòmal pou l reponn ou. Se nòmal pou l reponn ou. E l pa t reponn nou mal, li reponn nou trè saj. Li reponn nou trè saj, avèk anpil sajès. Li reponn nou kòmantè, li reponn nou tout sa, tout grimas n ap di yo, jan n ap lapide yo. Enben nou sen, bon nou pa voye premye wòch, voye premye kout wòch la. Nou sen konsa, nou pa lanse premye kout wòch la. Gad on pwoblèm mesye, gad on ti pèp. Gad on ti pèp. Gad on ti pèp, wi yo ka rele Blondedy Ferdinand avèk Florence vin chante pou Bondye. Yo ka chante pou Bondye. Yo ka chante pou Bondye paske se Bondye ki ba yo souf de vi y ap respire a. Ok sa yo sal genyen yo pa ka chante pou Bondye a yo ka toujou chante pou Bondye. Kòmantè sa touye m frèt. Lè m gade kòmantè sa m wè moun sa franchman l pèdi tèt li. Gade yon klas kòmantè pou yon moun fè. Franchman mwen tèlman ri lè m gad kòmantè sa timoun. Nou kapab li kòmantè sa ansanm avè m anfen. Anfen mwen tèlman ri. Mwen ri jiskaske dlo sot nan zye m. M wè misye li vini l kraze lit la nèt avèk tout vye kòmantè yo moun yo ap fè a. Li kraze sa. Men kòmantè ki te plis enterese m nan, se yon kòmantè Femme à la guitare te fè. Ok? Se yon mesaj li te ekri, li te fè pase. La nou ka pa wè li byen paske mesaj la vrèman anpil. Li felisite Rutshelle anpil e li mande Rutshelle padon, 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 padon anvè tout moun k ap kritike Rutshelle yo. Li di Rutshelle kenbe la, Rutshelle kapab, si Bondye mete sou kè l pou l chante pou Bondye, se pou l chante pou Bondye kèlkeswa kote l ye. E li menm di li te bay Rutshelle yon konsèy, paske yo te rankontre èpòt, li te bay Rutshelle yon konsèy, epi li mande pou Rutshelle anplwaye sa l te di l la. Epi tou li di Rutshelle, Anpil love pou ou, anpil love, epi li remande padon ankò anvè moun k ap kritike Rutshelle yo, paske li menm li pa wè rezon an. Mwen menm tou m pa wè rezon an. M pa wè rezon an vre non timoun. M pa wè rezon an paske si w ap fè yon bagay ki mal, si w t ap fè yon bagay ki te mal, sa pa mal la pou nou ap kritike moun nan nan eta parèy. Antouka, m ap kite videyo a la pou l pa fè plis zen. Pa bliye abòne ak chanèl la. Envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, kite yon like, yon kòmantè, ou p ap regrèt, n ap rewè byento nan yon lòt ti videyo. Bye!